premye mizik ou rekòd nan karyè w? E Lè m vle, Mede Jérémie m te fè l. Chwazi 3 nan im nasyonal ou yo. E Sa e lanmou dò, Lè m prale avèk Kenbele m. Daprè eksperyans ou avèk fanm Okap, kisa w panse de yo? M pa ka di twòp bagay de yo, men m gon fanm Okap ki make m anpil anpil. Yon mizik Franco Love ou renmen anpil? Lapolis fas bandi. Yon manje w ta renmen future madanm ou fè pou ou chak dimanch? Diri a sòs pa legim. Aprè mizisyen, kisa w te vle ye? Avoka. Ki mak machin prefere w? BMW. Èske w vle prezidan Jovenel demisyone? A wi, sitou jan fason peyi a ye la. M panse li k solisyon. Ou manje vyann chat deja? Non. Ki pi gwo depans ou fè deja nan vi w? Pandan m t ap achte yon machin. Ki manje prefere w? Diri a sòs pa legim. Yon mesaj pou sektè prive ayisyen an. E m panse se nou menm ki elit peyi a, otomatikman nou antre nan menm sistèm nan pou n di ke m se ayisyen, ban m ale an chaj pou m di konsa m vle peyi a devlope, m panse depi n fè l, gon bann bagay k ap ka chanje nan peyi a, paske elit la e nou menm li ye. Ou monte avyon deja? Non. Foutbòl ou baskèt? Foutbòl. Ki kote Black Boy shopping? Ah, e sa m di. Kòman w ta vle pou tès sida w ye? Pozitif ou negatif? Negatif menm jan avè w. Princess Eud ou Burning? Princess Eud, men mwen renmen Burning anpil. Yon pwovèb ayisyen w renmen anpil. Sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Lè w te timoun, ki atis ou te konn sanble kòb pou al nan pwogram ni? M pa t konn sanble kòb pou m al nan pwogram atis yo, men m te gen yon bann atis m renmen anpil. Yon pasaj nan Bib la w konnen. Sòm 23, menm jan a tout moun. Ki pi gwo bòykotaj ou sibi deja? E m p ap vrèman di m kòmsi m sibi bòykotaj paske gen bagay se ou menm ki pou chèche ou menm paske pa atann jan peyi sa ye la e moun kòmsi ki pral fè pou ou, ou wè sa m di w lan, gen bagay pwòp tèt pa w m di bon m bezwen bagay m bezwen direksyon epi m eseye. Konbyen byè w ka bwè sou plas? 4, kounye a. Yon move moman w te pase nan lavi w? M p ap pran l pou move moman. Paske gen bagay ki rive w, ou jis aprann de li, epi ou oryante w. Si yon moun ta renmen book Black Boy, ki kontak w ap bay? Yon nimewo telefòn ki la pou sa, 47 92 92 08.